Letènèl, si m konnen m fè Monette Valcin pèdi kay, pèdi biznis, Letènèl ke m pèdi tout pa m yo tou. De sa w ban mwen yo. Alò, zo kochon, zo kochon pou moun ap vann, pou ap desann Bondye la, o se de tè je achte zo kochon an nan men m pa ka kite Bondye m nan. Oh, madanm, w ap fè rès vou nan zo kochon an, cheri. Paske se Letènèl ki è Dye. Katia dous al pa sou moun, e sè m li ye. Kòm m ap pwomote sè m, se sa k leve rayi rayisman an, o m ap pwomote Katia ki fè manje. Katia pi konn fè manje pase w. Bon ou konn fè manje konsa yo pat fè w yo pat fè w pwopozisyon pou te fè manje nan maryaj? Katia pi konn fè manje pase w. Katia se chèf nimewo 1 fanmi an, pa mwen ki te di l. Se atis ou a ki te di l a bouch li. Bon atis ou a te pwopoze Katia la pou fè yon restoran pou li. Bon depi dat sa li pa janm pwopoze w pou l fè yon restoran pou ou. M ta vin pran lavi pa m nan pou m reziye oh pitit mwen, si m ou menm, m bay vag, paske pou m te di w ke bagay yo te bon pou mwen, fò m te vin di w matant m vann pou sesi wi, m vann pou 30 mil dola wi, m te vin eksplike afè, bon yon ekip grangou nou ye m pa eksplike, moun Etazini wi, majorite nan nou se konsa nou ye wi, depi moun nan di nou afè l, sot Ayiti l di nou afè l, nou leve la tout sa li pote a wi. Bon, Katia la te bouke achte moun. Mande mande bon similòm. Bon mwen menm mwen mande mande similòm. Atis ou a te bouke achte bouda Katia pou l te ouvè restoran a e pou Katia responsab. M di Katia nève cheri. Bòs pa travay avèk moun. E mwen ki te di Katia non. Bòs pa travay avèk moun cheri. Ok, e pa kèkèt n ap jwenn cheri. Non cheri, e pa kèkèt w ap jwenn. Moun sa yo, humm. Moun sa yo, m pa vin esplike yo, ba, ba, nan si m te di w bagay ap mache pou mwen la, t ap gen plis rayiman wi. Ooh, t ap gen plis rayisman. Oh, konsa rayisman an kòmanse, paske m ap pwopote Katia. Enben Katia se sè m cheri, Katia se sè m, menm manman, menm papa avè m. Katia se boul grenn mwen. Katia se trezoryè m. Lè w achte nan men m Etazini, se Katia k resevwa kòb la. Se li k resevwa kòb la. M ap achte, m ap peye, se li k ap peye, se li k ap fè tout bagay. Se manadjè biznis mwen. M pa ka lage l. Katia se pi gwo kwizinyè nan fanmi an. Se li ki te konn fè patat transfòme an fwomaj pou nou manje. Le dimanch, l ap fri aransò a, lè moun deyò pran sant aransò a, ou panse se fwomaj k ap kwit anndan kay la. E te Katia m te konnen, m pa t konn pyès moun cheri. Konnen m te konnen w, e pa pantan m pantan sou ou. Lè m te nan pousyè, m te konnen nou? Pa m te konnen nou? Lè m te nan pousyè, nan grangou, nan tout, al al bote ti galon dlo nan miwon pou m benyen, m te konnen nou? Kounye a m gen tout kalite dlo k ap vide sou tèt mwen, k ap benyen. M vle benyen nan douch anlè, m benyen nan douch anlè. M vle benyen nan douch atè, m benyen nan douch atè. Lè m vle antre nan ben m, m antre nan ben m. M te konnen nou? Lè m t ap benyen nan ti bout bokit dlo, m te konnen nou? Lè m konn ap veye lapli tonbe pou m pran dlo pou m lave rad, m te konnen nou? W ap vin di m rezime lavi m an netèz? M twò byen frekan anpil wi. Kote Bondye leve m pou l depoze m la, m ta nan netèz? Kote Bondye soti avè m pou l rive la avè m la, m ta nan netèz? Menm met espesyal Nanae la, an 3 jou m vann pou 13 mil dola wi. Kèt manman netèz ou yo. Menm kon espesyal Nanae la, m pa menm pwomote menm. Buy one, pa bliye non timoun, m gen Nanae buy one get one. W achte youn m ap ba w youn gratis. W achte yon bwat pou 500 m ba w pou 700 dola benefis sou li. E komès sa a, Bondye sipoze agrandi l nan men w. Paske se pitit Bondye k vann ou li. Bann tiyo a de dlo. W ap pale m de netèz. 13 mil dola m vann yè a la, nan 3 jou a la. E netèz ki vin sipòte m? E li ki sipòte m. M pa bezwen konn afè netèz la non mwen. M gen pou vann. Tout moun rele m yo vin achte m vann mwen menm. M pa bezwen konn si w te netèz, si w pa t netèz, si w te lòvèz, ou pa t, m pa bezwen konn afè w cheri. Ou vin achte nan biznis mwen, m pa bezwen konn si w te netèz ou pa t netèz. Mwen gen pou vann, met la pou tout moun vin achte. M pa vin pran m pou rezime lavi m an netèz. Se Letènèl ki netèz mwen. Se Letènèl ki kan m. Se Letènèl ki afè pa m. M te dewoute yon fwa, m p ap dewoute de fwa. Tèt mwen dwat cheri. Se Letènèl ki leve m, se li k ban m manje, se li k fè tout afè m pou mwen. M pa gen okenn moun k ap vin di m pran m, rezime lavi m. Eh! Kounye a pou kote Bondye soti avè m pou l rive la avè m, kounye a m ta rive la, kounye a m pral di, oh enben, kòm ou pa peye m 30 mil dola a, se net, madanm bèl koulankyèt manman w tande. Se sa sèlman m te ka di w. Al chèche kote te, m gen te de, m pral mete te ipopotam pou ou la, pou degrese bouda w ki anpeche w mache a. 37 an sou wèlfè. Kounye a m tande ou te gen kay, se kèkèt ki fè w pèdi kay. Ki kay m fè w pèdi a la? M fè w pèdi biznis. Ki biznis m fè w pèdi a la? M te, kòm m tande ou te gen yon tchòk manje, yo vòlè l. Menm mwen t al vòlè tchòk manje w la? Se manti w ap fè. Se pou Letènèl frape w. Se pou Letènèl manyen w. Ou gen pou w vwayaje de state an state. Kòm se mwen w akize ki di ou fè w pèdi biznis, fè w pèdi kay, akoz de w mansonj. Mande m ki mansonj li ye, m pa konnen, m pa konn sa m te di, m pa konn sa m pa di, m pa konn, m poko menm pile devan pòt kay lakay ou. Ou pa konn prete m lajan,